Mezanmi, Nagonaya reponn Barbecue ki te mansyone li se yon bosal. E nou konnen mo bosal la se yon mo e se yon slogan Nagonaya li menm vin avèk li pou ekip li. Ebyen lòt jou e pou premye mas la nou konnen e Barbecue te fè yon videyo, apre sa li te mansyone mo bosal la. Ebyen jodi a Nagonaya reponn misye pou l esplike misye kisa ki se yon bosal, kisa ki se yon vrè bosal. Mezanmi an nou tande Nagonaya. Ou pral genyen Kapwa Lamò son bosal, Desalin son bosal. Se marye, se enstitisyon sa k pral kreye nan mòn yo, nan raje yo pral ban nou chanprèl, bizango, pakèt sosyete sekrèt bosal yo pral fè pou yo batay ak blan yo. E se bosal ki pat obeyi yo ki pral fè nou menm nèg nwè pral moutre blan tout bon vre, malgre yo te mete kwa bosal, yo te kloure nou, nou pat janm obeyi. Desalin moutre ke bosal yo genyen batay la le premye janvye 1804. Donk, jodi a la a, si chèf Viv Ansanm nan e prezidan an e pòtpawòl la Barbecue ka di l son bosal, oubyen l kapab di bosal yo la, bosal yo la. Son gwo pawòl misye di la. Si misye di bosal yo la, misye konn sa k bosal la. Paske m pa panse ke bosal yo konn touye frè parèy yo. Nèg yo pa kwè nan sa. Nèg yo renmen frè yo a rasyon anpil Barbecue. Si w konn sa k rele bosal Barbecue. Nèg sa yo ap mouri pou rasyon wi. E m pral esplike w sa klè. Nèg sa yo pap vann ras yo non. Nèg sa yo pap negosye ak blan pou touye frè ak sè yo non. Jamè o gran jamè non. Si tout bon nou di bosal yo met pye atè, bosal yo la ansanm avè nou pou dènye batay sa a, m pa kwè moun ki Dèlma 30 yo, yo annwiye bosal yo. Dayè moun sa yo tou, yo nan menm sitiyasyon avèk nèg ki gen zam alamen yo. M pa konn ki rapò moun Solino, moun Dèlma 2 genyen avè nou. Moun Dèlma 32, moun lòt kote, moun Akra, pou n ap mete dife sou yo tou vivan. Se pa sa, se pa travay sa bosal la la pou fè. Donk sa montre ke kontrèman ou pa gen bosal. Paske bosal pa konn pè nèg mèt la. Bosal pa konn pale anpil non. Ou te janm wè kapwa konn pale anpil mèt? Desalin pa t konn nan pale anpil. Bosal la sa l ap fè a li fè l fini. Pa egzanp m pa vle nou ban m yon pawòl pou n di m konsa. Se paske pèp la pa vle nou touye politisyen yo, nou touye sistèm, moun nan sistèm nan, ki fè n ap met dife kay pèp la. Mwen, mwen m te, m fè anpil tan ap viv Pòtoprens. 50 nèg, 60 nèg, 100 nèg t ap parèt kay Boulos la, a 6, 7 sekirite Boulos yo ba l tèt. Inè, dezè di maten, nou lè, nou veye Boulos. Nou konn kote l travay, nou konn machin li, nou konn tout bagay. Si n vle lage atè oligak yo ak politisyen yo fasilman n ap lage yo atè. E se sa ki bosal la. E lè sa a, si w kanpe sou lèzond ou di w se bosal, m ap di wi misye se yon bosal. E vre misye gen bosal avè l, paske politisyen pa alèz nan peyi a. Wi misye gen bosal avè l, klas boujwa ak oligak yo pa alèz. Y ap mouri kounye a la. Se lè sa a m ap di wi efektivman se bosal. Men rive se moun ki nan menm, ki menm koulè avè nou, ki sanble avè nou, ki nan menm mizè, ki pa ka al lekòl, ki pa ka manje, ki nan menm sitiyasyon de vi avè nou, n ap met dife sou li, n ap ri. Sa pa gen anyen pou wè a bosal. Pandan tout nèg ki kriminèl, asasen k ap bay, k ap detwi nou kòm pèp la, yo alèz. Sa pa bosal. Ou mèt repanse e Babekyou, chache yon lòt non bay ti mesye w yo, men yo pa gen kenn rapò a bosal. E bosal la e pa paske l se pou mwen non frè m. Bosal la pou nou tout. Nou tout ki pa dakò obeyi ak sistèm nan se bosal. Nou tout nèt ki pa dakò obeyi a sistèm nan se bosal. Men kesyon nou pran pòz nou pa vle wè sistèm nan, epi se menm sistèm nan ki mete nou pou nou touye pèp la, nou poko bosal. Paske nou gon pratik n ap itilize pou pa fè pèp la byen. Se li k mouri. Se li k pa gen kay pou l rete. Se li k nan ensekirite. E tout moun nèt ki gen lajan yo, nou pa menm ka touche lakay yo. Nou pa ka touye yo. E nou pa avanse sou yo. E se yo k gen bato k ap ban nou zam, k ap ban nou bal. Nou pa bosal, mesye. Nou se yon gwoup de nèg ki dakò antre nan menm sistèm ke bosal yo pral detwi a. Nou se yon gwoup de nèg ki dakò antre nan menm sistèm ke bosal yo pral detwi a. Se bosal yo gen pou met pye atè a. Paske bosal yo ap dòmi, anpil nan yo ap dòmi. Anpil nan yo nanm yo se legliz yo ye. Anpil nan yo se Vatikan. Anpil nan yo kay pastè nan la franmasonri ke ban pil gwo bosal, anpil gwo dyab nan peyi a. Lè n te gen foli al inisye. Bosal yo pa lòt moun ke nou Ayisyen yo. Kòm bosal ki nan nou yo ap dòmi oubyen yo arete, yo anchene, gon ti gwoup kriyèl ki panse se yo menm ki mèt, ki ka domine tout moun, e pa vre. Si m pral fè yon analiz ki klè la a, gen moun ki gen dwa dakò avè m, e konsa tou gen moun ki gen dwa pa dakò avè m. Paske nou la pou n di laverite. Lè bosal yo pran mòn, yo fòme le mawonaj. Lè yo premye desann pou atake blan yo, premye èdmi yo te genyen se lèzesklav domestik. Sa m ap di a klè. Esklav domestik yo te toujou di mèt yo, men gen yon gwoup de nèg k ap vin la leswa, k ap piye kann, k ap piye kafe, k ap piye chan, chan jaden yo. Epi fè mèt yo ap veye leswa avèk chen pou entèsepte nèg k ap sot nan mòn, pou touye yo, pou arete yo. E se te esklav domestik yo, lè n di esklav domestik, y a des esclaves domestiques et des esclaves à talent. Se yo menm lè yo wè yo ki tann pyèj pou nèg mawon yo, avèk blan yo, pou arete, pou touye yo. Kounye a la, lè nèg mawon yo vin konnen ke gen ras yo, fanmi yo, ki patisipe nan touye yo, paske lè yo desann, lè yo desann, y al di blan an sa, blan an touye yo, yo konn, yo wè reyalite a. Kounye a la, lè nèg mawon yo desann, yo san pitye. Depi yo kwaze yon nèg nwè oubyen yon fanm nwè ki te wè yo, y ap touye w. Paske yo konnen depi ou gen malè ou wè yo, yo pa touye w, ou pral di blan an sa, yo p ap gentan soti. Depi yo pantan sou ou, yo rache tèt w. Ki pral fèt, pral gen yon lit ant esklav domestik e esklav a talan. Esklav domestik e lè nèg, e lè rebèl, lè bosal. Bosal yo fas a esklav yo. Nèg ki, paske pa bliye gen 2 gwoup de moun, gon gwoup de moun ki dakò obeyi, gon gwoup de moun ki pa dakò obeyi. Moun ki pa dakò obeyi yo se bosal yo, moun ki obeyi yo se moun k ap travay nan sistèm kolonyal la. Kounye a lè moun sa yo wè bosal yo desann, yo di blan yo men kote esklav yo ye, yo vin piye, men kote bosal yo ye, bosal yo vin piye tèl chan kann, tèl kafe, etsetera. E anpil bosal pral mouri konsa. M pral ban nou kòm prèv tanjib, kòm prèv. Makandal gen yon pratik kòm nèg mòn, kòm bosal. Li menm kisa l fè? Misye kwè nan medsin li anpil. M pale de nèg mawon. Misye kwè nan medsin li an anpil, nan fèy. Misye reflechi, misye reflechi, ansanm ak gran bwa lilè, yo de a. Nèg yo di fò yo konpoze yon pwazon pou yo touye blan yo nan sous dlo yo, nan rivyè yo. Kote yo bwè, kote tout moun bwè, se la blan an bwè tou. Fò n ka touye blan an. E misye di, pral gon konplo k ap pare kont blan an. Paske nan esklav domestik yo, gen nan yo tou k dakò avèk mouvman bosal yo. Konsa tou gen k pa dakò, ki prefere defann blan an. E se la ou pral vin jwenn, kounye a lè Makandal vini, gen sèvant k ap, esklav domestik k ap fè manje pou blan an, gen nan yo ki dakò antre nan politik, nèg mawon yo, bosal yo. Kounye a Makandal premyèman, li fè pwazon, li mete nan sous dlo yo. Dezyèmman, lè sèvant lan ap fè manje, esklav domestik la, li ba l on pwazon pou l met nan manje a. Epi l di yo konsa, ou menm nèg nwè e fanm nwè a w ap manje, ou p ap gen anyen. Milat la ap manje, li p ap gen anyen, men depi blan an manje, aprè 3 jou, li sipoze fè yon fyèv ki rele lafyèv jòn. I bwè dlo a, aprè 3 jou, l ap fè yon fyèv ki rele lafyèv jòn. Men ou menm nèg nwè ak fanm nwè, ou p ap gen anyen. Men dyab la.